Hey, gade, pèp ayisyen an. M vin di nou bon, I'm sorry paske m pa ka di pèp ayisyen an, paske nou pa yon pèp. Nou poko yon pèp, paske yon pèp sipoze gen tèritwa. Bon, nou menm ayisyen nou pa gen tèritwa. Nou gaye tout kote dans le monde entier ap mache pran imilyasyon. E sa fè m pa ka di pèp ayisyen an. M ap adrese m dirèkteman avèk ayisyen, tout ayisyen k ap tande m la, k ap gade m la. Jou a se 17 li ye, ok? 17 li ye, ok? Fòk nou reyini, nou rasanble, nou met tèt nou ansanm pou n di ase. Abraram di sètase. Ok, li lè li tan pou n sispann soufri, pou n sispann pran imilyasyon tout kote. Gade la a Sendomeng t ap imilye nou. Kisa k te Sendomeng nan? N ap reprann konsyans la, n met tèt nou ansanm, blo la nou eklate vye sistèm sa la, nou pran peyi a, apre sa pou n ka ede Sendomeng, ok. Yon fwa l ye, youn di lòt. Tout Ayisyen k ap viv tout kote dans le monde, tout dyaspora, nou pa kapab ankò, nou pa ka soutni Ayiti ankò, nou pa ka soutni ede Ayisyen ankò. Se pale pawòl la, youn di lòt. Sa t ap rele w pou mande w de twa dola, fè l konnen ke le 17 la pou l met kò l deyò, pou sa ka sispann, pou yo kapab aprann jere tèt yo tou kote yo ye a nan peyi a, paske nou s on nasyon tou, ok. 17 li ye tonton, youn di lòt.